Bonjou, mesye Louis-Juste. Kijan w ye? Trè byen, gras a Dye. Louis-Juste, nou remake w nan Mibalè, ou se yon avèg oubyen ankò yon non-vwayan, e w ap vann papadap. Esplike nou depi ki ane ou avèg e kilè tou ou antre nan biznis vann papadap e kòman ou fè arive e pandan w pa wè w ap vann papadap ou ka idantifye touch telefòn yo pou ka vann moun yo. Ok. Mwen menm se Louis-Juste Wisben, m te konn travay APN, kòmsi m te konn kondi trelè. E m kondi anjen lou tou, pra lou. Se an 2012, kounye a m vin ap mache ansanm avèk yon patnè, m t ap mache, m t al andeyò. Epi an retounan nou, gen yon konfli tèren. Kounye a nan konfli tèren an, kounye a, etan m ap pase sou tèren an, men nou menm nou pa moun zòn nan, mwen menm avèk patnè a avèk papa l. Kounye a la, moun ki te sou tè a, bandi te sou tè a, li fè yon bal 12, kounye a sa rive, kounye a la, bal 12 la atenn mwen nan je dwat mwen, n ap gade sa kote l fèmen, sa a pete klere, ou konprann, sa a pete klere, kounye a la, nou fè lopital, menm kote yo te arete misye, epi yo mete misye nan prizon, misye fè 3 mwa, kounye a nèg politik mete ansanm, yo fè yon jan, yo lage misye, epi mwen, m rete de men vid, depi an 2012, kounye a, m pase 2 zan atè, se sou kont fanmi mwen ye k ap ede m tou piti, kounye a m di bon! Se gason m ye, m renmen travay, m pa ka ret chita konsa. Epi jis an 2014, kounye a lopital sa a gentan vin an fonksyon, an 2014, 2015, m di bon, te mèt papadap la, m te konn telefòn trè byen, dayè lè m t ap ekri, m ap chat, lè je m te bon, m pa bezwen gade telefòn nan pou m ekri yon moun. Gen ti telefòn a bouton sa yo. M di bon, m ap met teknik mwen, m ap met gason sou mwen. Epi m atenn mwen devan lopital la depi an 2014, 2015. M konnen m ap vann papadap devan lopital la la. Men ou di nou depi an 2012 w ap viv avèk andikap la. Men kijan w viv avè l menm? Kijan w ap viv moman sa yo menm? Bon, m viv moman an trè, yon moman ki trè di anpil. Paske m pa ta swete oken moun ta rive viv yon moman konsa. Paske lè je m te bon, m te alèz, m te viv tout Sendomeng, m t ap travay nan yon konpayi ki Maguana Tropical, San Juan de la Maguana. A di m se yon nèg, m kondi traktè nan konpayi a. A plizyè lòt konpayi m travay, m kondi anjen lou, m kondi trelè, m gen tout bagay sa, m gen pèmi de kondi, m tout bagay nèt. Men kounye a m vin frape konsa, sa vrèman santi m, m santi m pa byen anpil. Paske kote m ap pale avè w la, m gen 2 chanm kay pou m fè la, m kòmanse sòl la m pa ka fini l. Mwen m kòmanse sòl la m pa ka fini l, e m gen 2 pitit, m gen madanm. Akoz de mwayen finansye fè w pa ka fini kay la? Wè, akoz de mwayen, m pa ka fini l. Sèlman m kole 4 fè yo, enpi m kòmanse fè yon ti kal sòl, rès la rete, paske mwayen papadap la pa ban m sifizaman, li pa ka reponn avèk egzijans yo. Men madanm ou, ki aktivite l ap fè menm? Madanm mwen, kisa, m gen yon frè m ki konn toujou ba nou kèk ti sipò. Kèk ti sipò a, enpi l gen dwa jwenn yon ti mwayen, enpi l gen yon 1000 dola, yon 2000 dola nan men l, enpi l al nan mache, li achte kase lote, oubyen dlo. Ou konprann? Se konsa ke n viv. Ou di w gen 2 pitit, e ki laj timoun sa yo? Yonn gen 14 an. A di, depi lè zye m potko pete, m te gentan gen timoun sa, yon tifi. Lòt la genyen 4 an, yon ti gason. Li lekòl, yo toulede lekòl la aktyèlman. Ok, ou di an 2012, ou ta rive pran yon bal 12 nan je w, je w vin arive pete. Ou di nèg politik mete, yo lage moun sa. Èske moun sa ki te pete w la, li ap viv toujou, e ou konnen moun sa trè byen? Non, vrèman moun yo te mete pou fè sekirite sou tè a. Di ke se yon tè yo te achte nan men yon gwoup fanmi, lòt gwoup fanmi an pa t la, lè l vini, li di non fò kòb la mal bagay, li bezyen nan kòb la. Kounye a la, blan an li menm, yo bezyen pran tè a nan men blan an. Lè blan an li menm mete yon gwoup sekirite, gwoup moun sou tè a, kounye a la, e pou bay tè a sekirite, pou lòt gwoup moun yo pa pran tè a nan men l. Kounye a, jis sa k vin pase, nou menm nou pa konn bagay konsa, se konfli tè. Nou vin ap pase, lè n ap pase, misye menm panse konn se lòt gwoup moun yo, yon granmoun, k ap vini, kòmsi ki voye bandi vin goumen avè yo sou tè a. Kounye a, li pa fè ni de ni twa, li wè mwen, m devan mwen, ti granmoun nan dèyè, yon lòt patnè dèyè m, nou sòti, e nan yon wout n ap sòti, kòmsi pa egzanp, lòt patnè a e kay bòkò l nou t ap sòti pou byen di w bagay sa. Kounye a la, nou pase bò 10 è nan maten, yon dimanch, bò 10 è aprè, bò 10 è nan maten nou pase, 2 zè aprè midi n ap retounen nan menm wout la, nou te pase n pa t wè pyès moun sou savann nan, an retounen nou, bò 2 zè aprè midi, m wè yon nèg k ap kouri a yon 12 nan men l, plap, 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 yon granmoun ki gen 54 an. Lè l ap kouri a 12 la nan men l, bon, m wè se nan savann n ap pase, m pa gen, nou pa, m pa konn pyès anyen de zòn nan, paske se Domon, Domon Pelig, sa di nan zòn nan Palma. Epi m pa konn anyen, m di k ap pale, lè misye prèske rive tou pre m, misye, m wè misye prente, li di, olè men! Lè l olè men, m leve men m konsa, m di, o, m ap pase nan savann ou di m olè men? Li di m bon. M di olè men, ba men m kote l pa menm tann mwen fè men bouch mwen, baw! Li gentan fè yon bal. Kounye a m kote al nan tèt mwen dwat, li tonbe. E sa k fè sa, M te pran de katon, m te pran 3 ti grenn ki te antre nan sa, m ale Sendomeng, yo retire l pou mwen. Ou konprann? Men, yo di depi lè m te fèt pran katouch la, yo te sipoze gentan retire sa, paske se li k koz li fè enfè sou sa, li fè tansyon zye a moute, nè zye a detache avèk zye a kounye a l fè m avèg kòmsi sa pete klere, sa a li menm, tout moun kapab gade sa, li wè sa a pete. Men kijan antouraj ou yo wè w avèk andikap sa a, Mesye? Bon, mwen m se yon moun ki trè entèlijan. Ki trè entèlijan a di m se yon moun, m pa renmen mande moun. Se sa k fè w wè chak maten m leve, menm si papadap la pa gen anyen m pa ka reponn avèk egzijans mwen yo, m oblije vini. Sa k fè a si m bezwen 5 goud, m bezwen 10 goud, m tou jwenn li. Men m pa gen espwa gwo kòb paske l pa ka ban m gwo kòb. Ni m pa met ide m tou nan gwo lajan, sa m pa ka fè, bagay sa yo pou ap plede fè m panse, m di a, men kòman m ta renmen viv, fò m ta gen machin oubyen m gen moto, m gen sesi, m ap vire, non. M pa met tèt mwen nan sitiyasyon konsa, m konnen m pa ka travay pou bagay sa yo, m pa met tèt mwen nan yon bagay konsa. Men tou senpleman sa m ta renmen, se 2 ti chanm kay m ap fè, m ta renmen tèmine l pase e manman e madanm mwen, m renmen m, e plis 2 timoun m yo. Si pa egzanp m ta ale oubyen madanm mwen ta ale, yo menm, yo ta jwenn yon kote pou yo abrite kò yo. Paske se nan fèm kay nou ye. Ok, kibò w abite nan Mibalè a egzakteman? Mwen menm m abite dèyè tèren. Dèyè tèren. Sa di lòt bò latè m dèyè tèren. Tankou timoun yo, yo lekòl? Wi. Yo lekòl. E tifi an ap fè setyèm, ti gason an nan dezyèm ane la. Ok, men etan donne ou pa wè, w ap vann papadap, men èske ou pa konn fè pèt? Moun pa konn achte nan men w, pa peye w? Bon, m fè pèt wi, anpil fwa m fè pèt yo, se yon moun ki nik parèt, epi li ban m yon nimewo, menm li menm dèfwa l twonpe nimewo, epi l pa vle admèt di ke se li k fè erè a. Mwen, plis ke m konnen m pa wè, anpil moun ka, anpil moun se mwen y ap bay tò, y ap di, a, dèfwa tou menm moun nan konn ap di e pa fòt ou non, paske se mwen ki te vin achte nan men w, ou pa t wè m pa t sipoze achte nan men w. M konn jwenn ka sa yo. Tan sa m pa nan diskisyon a moun nan, m revoye kòb la pou li, trè fasil. E mwen m pa fasil fè erè pou tèt pa m. Ok, men èske w pa konn jwenn moun k ap, m mèt di imilye w, ou konnen jan moun yo sèvi avèk andikap an Ayiti, moun andikape, èske w pa konn jwenn sa, moun k ap, lè w soti ou pa vann oubyen moun nan pa vle achte nan men w paske w pa wè a? Non, bon, m s on moun, e m gon yon mantalite lakay mwen ki trè laj anpil. A di menm si moun nan ta vle imilye m, pou mwen sa pa ban m pwoblèm. Paske m konnen nan ki peyi n ap viv, an Ayiti s on peyi konsa l ye. Dèfwa m konn jwenn yon ti bagay konsa, men pa fòseman, li pa fasil. Ou konprann? Men lè moun nan ta vle fè l tou, Bondye ban m yon kapasite, m di, bon, yon avèg se pa mwen sèl. Paske m te konn mache anpil, se pa mwen sèl m wè ki avèg. Gen anpil lòt moun ki avèg, ki pa wè, bagay sa yo, bon. N ap viv jan Bondye, e jan Bondye mete l la pou n viv, bon. N ap viv, menm si nou pa viv byen, men nou la. Men, pou sot lakay ou vin la, kijan w fè? M pran yon moto. M nik di nenpòt kèl nenpòt chofè moto a, m di w ap pral mete m dèyè tèren. Gen pou konn zòn nan sèlman. Gen yon biznis blòk ki devan, ki pi devan lakay la, depi l rive la, m di l kase nan koub sa. Pa gen de ni twa, depi l fon ti kase nan koub sa, e kay mwen m pral jwenn, kote m rete a, m abite. Ok, w ap vann papadap, ou se yon nonvwayan. Kijan ou fè idantifye kòb moun ba ou lè w ap bay monnen, tou sa? Ok. A di, chak kòb yo, m mete yo nan yon pòch diferan, e sa k fè w ap gade. Kounya la, ou kèk ou pa la. E sa k fè w ap, e sa k fè n ap gade, w ap wè la, m gen yon pòch la, nan bagay papadap la, m gen de pòch la. La, m gen de la, yonn la pou m ka mete chak kòb yo, e nan pòch dèyè m gen, se 50 goud m met la, la m mete 100 goud. Ou konprann? La m mete 500 goud, 1000 goud. Li gen de ti pòch anba l la. La gen sa, se 50 dola, l gon sèl ti pòch. A di m idantifye tout kòb yo mete la. Lè w parèt devan m, w ap achte. Ou gen dwa di, a vann mwen 100 goud papadap. Ok, m di ok, 100 goud papadap. Nan konbyen kòb? M pran pòz m pa gen monnen. Nan konbyen kòb? Nan 1000 goud wi. Si m gen monnen m tou di m pa gen monnen. Si m pa gen monnen m vann ou, epi m nik ba w tout monnen w konplè. Si e nan 500 goud, kòmsi m pran pòz m pa gen monnen. Ou gen monnen? Non, nan 500 goud wi. Epi m vann ou. Epi konsa moun nan, m tou fè moun nan di m men konbyen kòb, epi m vann li. E si m gen moun bò kote m, anpil fwa m konn gen moun bò kote m tou, epi m di, m fè l konsa, di a tan kòb, epi oke. E se pa tout moun ki pral dèyè vin fè m abi tou, paske gen moun ki gen konsyans. Ou konprann? Gen moun ki gen konsyans, yo wè je m pa bon, se goumen m ap goumen, m ap bat dlo pou m fè bè. Ou konprann? Yo pa pral dèyè fè m abi. Ou konprann? Paske tout sa w fè, se li w wè. Ou pa konn pran nan fo kòb? Non, m poko janm jwenn sa. Ou pa gen vòlè konn fouye w tou lè w sot vann? Non, m poko jwenn sa. Avèk Mibalè, poko grandi pou yo fè sa lajounen. Ok, men ki konsèy ou ka voye bay anpil lòt moun ki avèg menm jan avè w, men ki pa gen posiblite pou yo fè aktivite sa w fè a? Bon, lòt moun ki avèg yo, m ta swete ke nou avèg, se vre, men nou pa kokobe, paske yon avèg pa yon moun ki kokobe. Ou konprann, paske l ka mache, li ka pale, se vre ke l pa wè. M ta swete pou chak chache yon bagay ke yo fè paske yo ka viv. Dekwa pou moun pa imilye w nan mande 5 goud, bagay sa pou moun pa fè w malonèt, pou sa pa lakoz pou yo pran kòd pou y al pann tèt yo. Paske mwen menm jan ke m ye a, m pa mande, se vre, men piti kou l ye, m fè 5 goud m met nan pòch mwen. Ou konprann? Piti kou l ye, m fè 5 goud m met nan pòch mwen. E kantmenm, a di m pa jwenn moun imilye m jan ke yo ta vle konprann lan. Ou konprann? A di bò lakay mwen, m viv avèk yon respè kantmenm. Ki laj ou Wisdom? Mwen menm, m gen 37 an. 37 an. E ban nou yon nimewo de kontak si yon moun ta vle e fè pale ansanm avè w, ta vle ba w yon èd e tou sa. Ok, nimewo kontak mwen se 47 01 89 27. M gen WhatsApp sou li tou. Ay m gen yon dezyèm ankò se 35 40 83 28. M gen WhatsApp sou toulede. Poko, poko. Ou di ou gen WhatsApp, kijan w fè news WhatsApp la? Ok, WhatsApp la, di men kijan m itilize l, m gen madanm mwen oubyen tifi m nan ki gen 14 an. Ki trè gran, li konn li konprann telefòn byen, depi yon moun voye yon mesaj ban mwen, li li l, li fè m tan, etan l ap li l, mwen m ap tande l a zòrèy mwen, apre sa lè l fin li l, mwen menm, li menm ankò li peze sou moun nan apre sa, m pale. Anpi, li lage l, l ale, e konsa nou itilize l. A di mwen m pa ka manevre telefòn touch, men telefòn a bouton m fè sa m vle ladan l. Dakò. Ok, nou remèsye w. Dakò, mèsi. Dakò.